Vwala, zanmi entènot, jan ke w ap konstate la, donk se komisè Jean Ernest Muscadin ki li menm debake nan biwo l la, jan ke w ap swiv, donk komisè a ki akonpanye avèk tout ajan sekirite l yo, si w ap swiv byen. E fòk nou prezan maten an la, donk entènot, nou pral moutre w pi devan, nou sonje 2 jenn gason sa ki te fabrike yon M50, e avèk, misye fabrike yon barèt la tou, donk misye pote yo bay komisè Jean Ernest Muscadin ke nou pral pèmèt ou viv. E toutalè nan ekran nou la, entènot k ap swiv Rezo Mwen Penmba, radyo ak televizyon Solokòs. Vwala, donk se moun yo ki ap salye komisè a la, ki li menm pral rive rantre nan biwo l, zanmi entènot k ap swiv. Vwala, men mesye yo, men mesye yo, donk mesye yo ki yo menm fabrike zam sa yo. Donk gen youn, se nan stil sa k fèk nan men komisè Muscadin an, e lòt lan se yon barèt, donk ke mesye yo pote. Donk pou yo kapab vin prezante avèk, enben, chèf pakè Miragwàn nan, nan moman ke n ap pale a la. Donk nou pral pèmèt ou non sèlman tande kòman komisè Muscadin li menm li reyaji, men anplis de sa tou, donk nou pral pèmèt ou tande tou, enben, deklarasyon 2 jenn gason sa yo ki te nan mikwo radyo ak televizyon Solokòs. Kenbe telefòn nan tou. Ou pa mete telefòn nan tou. Ou pa gen moun ba ou, w ap kenbe telefòn nan ou. Epi lè w gen moun ki ba ou, ou kenbe telefòn nan. M ap voye anba, epi lè sa kounye a la, m ap met nou la. Wi, yo vin kanpe travay la yè. Tande, tande. Se sa m fè. Se nou pa ladan. Ou pa ka mande pou met nou nan. Komisè a fin tande. Madam. Benito, Benito, ou pa nan bitasyon sa a. Ou pa nan bitasyon sa a. Kòman w fè fè sa? Kote w jwenn enspirasyon? Bon, taktik. Se premye fwa w rankontre avèk CG a? Eksperyans, ya. Premye fwa w rankontre avèk CG a? M sonje m te wè avè l deja, men lè sa a se te yon machin mwen te vin prezante l. Li te ban m yon randevou, bon, m pa t gen chans pou m te gentan rejwenn avè l. Bon, jodi a m kreye tout mwayen posiblite pou m gen. Mwen wè w avèk sekirite w abityèlman konn poukò w, sa sa vle di? Ya, bon, lè w pase je w pou wè, ou pa wè CG avèk sekirite l? Hein? Ki zam ki nan men sekirite w la la? Ou menm ou rankontre ansanm avèk komisè Jean Ernest Muscadin? Bon, pou mwen se yon fyète li ye. Se yon fyète li ye pou m rankontre avè l pou mwen. Lè di, pa rapò avèk sa m ap fè a, pou mwen menm, se yon bèl privilèj li ye. Èske se li ki enspire w fè jan de travay sa yo? Paske m renmen l anpil. E ou prezante, e nou. Jan de travay l ap fè a, mwen menm m chwazi fè yon mal pou li. Èske se pou sèl komisè la ou fè jan de travay sa yo? Èske se sèl pou li? Wi. E ou prezante 2 zam la, ki zam yo ye, ki kalib yo ye? Sa se yon M11. Men m chwazi mete M50 lan sou li. Poukisa m chwazi mete l? Paske sa m te fè avan, se te yon M50 li te ye. Piske w sot pale, ou sot kot komisè a pou moutre l èv yo, ki jan de bagay konsa ou sot moutre l? Sa se nouvo zam mwen nan men l lan. Sa se nouvo zam ki nan men l lan. Sa, M50 lan, jile m, sa se mas mwen, kas mwen. Mèsi bokou. Èske w gen yon mesaj patikilye pou ansanm de jèn k ap gade w la e komisè Jean Ernest Muscadin? Bon, kisa m ap, lè w pase je w pou wè majorite jèn yo, yo pa, yo prèske pa fè anyen ki pou reprezantab. Yo pa fè anyen ki pou reprezantab. Kòmsi si yo parèt la, yo ta poze youn ladan yo kesyon, kisa w konn fè pa rapò avèk sa yo konn fè a, li pa ka parèt nan sosyete a. Konprann? E materyèl sa ou fè yo, kibò w al pran, kibò w aprann fè yo? Se yon lekòl oubyen se yon bagay ou jis rete konsa epi w fè yo? Se yon bagay m just annik rete m fè. Ou pa aprann sa okenn kote? M pa aprann li. Anplis de zam avèk jile, ki lòt bagay ou fè ankò? M fè kay, m fè atizana. M M konn danse tou. Kòmsi, bon, m fè rekiperasyon, lè m di rekiperasyon an, sa fè pati, menm pati a tou. E kote w jwenn mwayen pou reyalize èv sa yo? Kote w jwenn mwayen pou reyalize yo? Kote m jwenn mwayen pou m fè? Pou fè yo, pou fè yo. Bon, pafwa se moun ki sipòte m. Sa yo ban mwen an, menm si m retire yon pati ladan l pou m konsome, kòmsi pou m manje, m retire yon pati tou pou m kreye sa yo. Ak kisa w kole katon yo? Avèk reziklou. Konbyen tan w gen w ap reyalize èv sa yo? Prèske m kwè m gen 5 an ladan l. Non, se kòman? Ou pa rankontre difikilte pandan w ap fè sa yo? Anpil difikilte. Anpil difikilte. Gen moun k ap bò kote m, k ap kòmsi y ap pale m mal, ki anvi bare m, enpeche m avanse avèk sa. Se pou sa ke w te vin kot komisè Muscadin? Non, yo di ke se mande m ap mande avè yo. Se pou sa w te vin kot komisè Muscadin pou w gen plis garanti sekirite pou reyalize yo? Bon, m vin kote l, mwen vini kote l jodi a, se paske sou rezo a gen anpil moun k ap di konsa si l jwenn mwen, l ap arete m, l ap bat mwen, bagay sa yo. Èske komisè a te byen akeyi w? Wi, li byen akeyi m. Mèsi, papa. Dakò, dakò, mèsi. Retire sa nan bouch ou. Retire sa nan bouch ou. Sa ta sipoze ale an Risi. On M50. M50, wè. On M50. Sa yon barèt. Barèt. Jodi a m vin jwenn ou. Tout moun, chak moun ki wè m avè l, bon, malgre tout kritik m jwenn, moun kòmsi k ap pale, bagay sa yo k ap di konsa wi, se mande m ap mande avè l, bon, jodi a m deside m vin jwenn ou. M pa konnen kisa w ap fè. Tande. Al nan grèf la. Pran ti papye pou al nan grèf la. Ale la. Evite ale. M ap ba w youn tou. Ok. Al nan grèf la. José. José nan grèf la. Sonje. Jodi a ou te vin nan pakè, pou ki rezon? Retire bagay, retire. Bon, kòm Bini di, m gade nan lòt, nan tèks yo ekri a, yo di ke komisè Muscadin, donk se nan lari li rete. M pataje imaj sa avèk entènot yo, donk m pral montre nou imaj lan. Pou nou wè kantite moun ki nan biwo chèf pakè Miragwàn nan. E m panse tou, m pa janm tande kote on moun Miragwàn ap plenyen, swa pou yo di jistis lan pa rive sou yo, oubyen yo di pou yo di yo vin nan pakè yo pa jwenn sèvis, m pa janm tande sa. Donk m pa konnen kote rapò sa a sòti. Paske Bini di komisè lan se nan lari sèlman li rete. Donk ap fè travay lari, travay tèren, men m pa wè kote moun ap plenyen tou nan jiridiksyon sa a pou yo di ke yo pa jwenn jistis, jistis lan pa fèt, oubyen donk yo vin nan biwo chèf pakè Miragwàn nan ke yo pa jwenn sa yo bezwen. Pa rapò avèk sa m ap fè a, pou mwen menm, se yon bèl privilèj li ye. Èske se li ki enspire w fè jan de travay sa yo? Paske m renmen l anpil. E ou prezante, e nou. Jan de travay l ap fè a, mwen menm m chwazi fè yon mal. Èske se pou sèl komisè la ou fè jan de travay sa yo? Èske se sèl pou li? Wi. E ou prezante 2 zam la, ki zam yo ye? Ki kalib yo ye? Sa son M11. Men m chwazi mete M50 lan sou li. Poukisa m chwazi mete l? Paske sa m te fè avan se te yon M50 li te ye. Piske w sot pale, ou sot kot komisè a pou moutre l èv yo, ki jan de bagay konsa ou sot pote? Sa se nouvo zam mwen nan men l lan. Sa se nouvo zam ki nan men l lan. Sa, M50 lan, jile m, sa se mas mwen, kas mwen. Mèsi bokou. Èske w gen yon mesaj patikilye pou ansanm de jèn k ap gade w la e komisè Jean Ernest Muscadin? Bon, kisa m ap, lè w pase je w pou wè majorite jèn yo, yo pa, yo prèske pa fè anyen ki pou yo prezantab. Yo pa fè anyen ki pou yo prezantab. Kòmsi si yo parèt la, yo ta poze youn ladan yo kesyon, kisa w konn fè pa rapò avèk sa yo konn fè a, li pa ka parèt nan sosyete a. Konprann? E materyèl sa ou fè yo, kibò w al pran, kibò w aprann fè yo? Se yon lekòl oubyen se yon bagay ou jis rete konsa epi w fè yo? Se yon bagay m just annik rete m fè. Ou pa aprann sa okenn kote? M pa aprann li. Anplis de zam avèk jile, ki lòt bagay ou fè ankò? M fè kay, m fè atizana. M konn danse tou. Kòmsi, bon, m fè rekiperasyon, lè m di rekiperasyon, sa fè pati, menm pati a tou. Men kote w jwenn mwayen pou reyalize èv sa yo? Kote w jwenn mwayen pou reyalize yo? Kote m jwenn mwayen pou m fè? Pou fè yo, pou fè yo. Bon, pafwa se moun ki sipòte m. Sa yo ban mwen an, menm si m retire yon pati ladan l pou m konsome, kòmsi pou m manje, m retire yon pati tou pou m kreye sa yo. Ak kisa w kole katon yo? Avèk reziklou. Konbyen tan w gen w ap reyalize èv sa yo? Prèske m kwè m gen 5 an ladan l. Ou pa rankontre difikilte pandan w ap fè sa yo? Anpil difikilte. Anpil difikilte. Gen moun k ap bò kote m, k ap kòmsi y ap pale m mal, ki anvi bare m, enpeche m avanse avèk sa. Se pou sa ke w te vin kot komisè Muscadin? Non, yo di ke se mande m ap mande avè l. Se pou sa w te vin kot komisè Muscadin pou w gen plis garanti sekirite pou reyalize yo? Bon, m vin kote l, mwen vini kote l jodi a, se paske sou rezo a gen anpil moun k ap di konsa si l jwenn mwen, l ap arete m, l ap bat mwen, bagay sa yo. Èske komisè a te byen akeyi w? Wi, li byen akeyi m. Mèsi. Dakò, dakò, mèsi. Jodi a ou te vin nan pakè, pou ki rezon? Retire, retire.